pap ba w manti frè m, m santi m gason kounya man. Men, fòk nou ta eseye pran man. La, ou wè pa m nan, sa se yon chouchou. Mwen m pap ba w manti menm. Kòm m pa konn ougan Black Channel la, se ou k konnen l. Men sa l met sou mwen an m poko eseye l. Men m pa konnen menm. Men m kwè nan sa. Kòm m poko eseye l men m kwè ladan l. Lòt semèn, nou pral fè lari a. Nou pral eseye l, e lè sa, w ap kwaze a nenpòt moun, ou pral wè fòs mwen gen an, ou pral resanti l lakay ou. Anben oke papa, m pa gen pwoblèm. Bon, pandan w ap di sa tou papa. Avan e papa, lè nèg yo tire sou ou papa. Si se te mwen, m t ap rèd wi, paske pwen disparèt la m pa genyen l man. Ah, sa se jwèt. Ou wè depi m mete pye pa m, mete pye pa w. Nou pral gen menm fòs. Kòmsi w ap vole avè m? Ah, nou pral gen menm fòs. An oke, ou fin pale granmoun. Yo di m ou pa ka disparèt. Ak kisa m pral disparèt la man? Kote mouchwa a ougan Sinèl te ba ou a? Li la men bon li te di m pa janm mache san li man. Ebyen ban mwen l, m p ap eseye la pa m nan non m ap montre w. Men papa. Wè depi w pran l w ap kenbe l nan pwent konsa baz. M ap annik fè kè w sote, w ap wè. Depi kè w sote m fè l sou ou prale. Tounen ankò. Boum! M sot lwen man! Wè, wè, se kounya m santi m gason. Pa kite l pran seren. M santi m gason kounya. Wè, wè, a. E kounya, gason, m gason tande frè, m gason, kounya m pa bezwen avè w. Ti Milò. Wi, m pa bezwen avè w man. Ye baz. Alo. Monchè men, vin kote m nan, kote w ye la frè m? M pa twò lwen non la non men, m tou pre a, m lakay la wi. Vin remèt lokasyon an la men. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non men. Paske w konnen m gen vòl jodi a 2 zè men, m gen vòl a 2 zè men, jan m te di w lan m ap tounen, m ap tounen USA baz, ok. M pa pral chanje, m ap rive sou ou talè baz. Ebyen rive sou mwen non, rive sou mwen non baz. M ap tann. Dakò lakay mwen, dakò, respè wi. M ap vini. Ya. Kèt mesye. Se gitan la. Fò al chanje m la m ale. Mate m nan lari a la m poko ka mate la. Oh baz, sa k gen la? Ou menm ankò rasta sa k gen? Ya mwen ankò wi menn. Sa k gen? Ah m pa gen anyen m bon la non rasta m si m konnen. Non non non, ah ou mèt poze. Ki bò w pral la menn? Ah m ap rive kote w nèg anba m gen randevou anba fè yon bagay. Ah ok baz, banm di w non menn, m gon deal pou ou la wi frè. Ah m pa achte bagay nan men nèg tou rasta, m pa gen anyen pou m ba w. Ah monchè, banm di w, ah wè, m pa ba w manti la piti li frè m. La piti. Sa l ye, sa l ye? Ou konprann, m gon laptop la, tout yon tablèt la. Ah m pa achte bagay sa yo rasta, m pa achte bagay sa yo. Ou mèt fon ti kenbe. Monchè wè sa, 300 mil. Ah m pa achte bagay sa yo non rasta. Wè, sa piti l, m konnen w renmen gad ti videyo sou YouTube ou bagay. Konbyen w mande pou sa? Monchè ou mèt banm 200 mil pou sa. Rasta m pa vle moun, m pa vle kèk moun sot fouye non rasta. Ah, w ap souzestime m monchè. Ah monchè. Ou wè sou sa? Bon ti bagay. Bon bon ti bagay, m ap byen jere w frè m. Epi, met yon ti bagay sou li. Ah monchè, ah w ap blaze rasta. Met yon ti bagay sou li. Monchè. Ou gade gen pawòl ke Bondye ou menm. Kèt mesye, tout nèg jan nèg sa yo brase mesye. Gad kòman m brase, lè m al yon kote m wè sa yo byen chè menn, gad kòman m brase rasta mesye. Se pa chak jou pou l ap brase, jodi a m bosi. M t ap tann ou la. Yo gran bòs. Ye, sa fè plezi. Bèl nouvèl bagay yo menn. Ah monchè, m ap remèsye w, m ap remèsye w menn. Jan m te di w lan menn, bay e laptop, lòt bagay ki pèdi, sa pa t enterese m. M ap remèsye w anpil. Ou pa mande rive lòt bò a, m ap voye yon ti kòb pou ou baz. Kounye a w vin di m la. Pou paspò ou fè m jwenn nan baz. Kounye a w vin di m la, e vini ou vini ou di m pou ale la. Non m prale, m gen vòl 2 zè nan American Airlines, m oblije kite menn. Just m te vini pou m te fè plis jou ansanm avè w baz. Men jan sitiyasyon an prezante la frè m, si m rete toujou, gen malè k ka rive m baz. Ou konprann mwen? Ou konprann mwen? Mèsi anpil paske ou fè m jwenn paspò a. M ap kenbe kontak ansanm avè w. M ap kenbe kontak ansanm avè w. Just, nenpòt sa w bezwen mande m ni, m toujou prè m ede w yon bagay konsa, ou konprann? Just pa neglije rele m ok frè m. Just m vin remèt machin nan baz, fò m ale menn. M gen vòl 2 zè, e li apèn 10 zè la menn. M gen kèk bagay m ap aranje epi pou m ka rive nan èpòt la, ou konprann? Ok. Ok, trankil baz. Rele m wi men. M ap rele w wi men. Yeah baz. Sa fè byen pase la men, nèg yo pran nèg la men, yo fouye l men. Sa k fè mond sa menm. Oh vi a, vi a pa ka pa gen mal ladan l. Nèg la vin la, li vin ede w. P ap janm fasil yon dyaspora vin ede w pou w soti tèt w nan sa w ye a menn. Menm ti kouzen m nan, nèg yo pran, nèg yo fouye menn. M ta pral byen pase a nèg la menn. Lè ou la fason, fò m met grenn nan dèyè m, mwen a ti kouzen m nan pou n al jwenn, jwenn, jwenn nèg yo menn. Fò n rekipere vi nou, nou p ap rete non. Sa fè m mal. Kèt mesye! Pa dat m chita la m ap tann misye menn, misye pa janm vini non menn. Ah wa eskize m pou reta a men pase m sot kwaze 2 ou sonje 2 nèg ki te brase nou yo lè nou tap mache nou 2 a? Wi m sonje yo wi. Ah m sot kwaze a rasta a la men misye fwa sa e pa misye t bon sou mwen non. M te ka di e mwen t bon sou misye. Oh enben li bon wi men. Ah pou m byen di w frè m misye ofri m laptop li ofri m tablèt men m oblije pran sa. Ah mwen si m te ou papa m pa tap pran l non papa. Enben sa pou m fè bon m gentan pran l sa pou m fè. Kòm ou gentan pran l frè m rezi yo kenbe l pase fò news li. Bon m di w sa men lè m al yon kote m wè sa yo byen chè li ban mwen l. Pri l a tout sa pri l ban mwen an e pa li menm non m ba li. M oblije jere l. Ou konn nèg sa yo e nèg lari yo ye m oblije jere l menn. Enben kòm ou gentan pran l frè m rezi yo kenbe l men si m te ou menm m pa t ap pran l papa. A Nèg yo egzajere nan zòn nan pou m byen di w frè m se paske yon moun pa gen lajan kòmsi yon moun pa kite zòn nan menm. A nèg sa yo papa bay pwoblèm anpil. Si moun te gen kòb frè m mwen m t ap konseye tout moun frè m kite zòn nan paske nèg yo gate zòn nan nèt menn. Mwen pou m byen di w la m ap mache leswa m pè mache menn. Paske a nenpòt moman nèg sa yo ka ou gon bagay nan men w yo mande w l ou pa ba yo l, nèg yo pete sou ou menn. Ah nèg sa egzajere nan zòn nan menn. Monchè m pap tèlman fè reta non papa, ann ale non papa. Ah m pap rete tou non frè m paske nèg yo egzajere zòn nan gate menn, m pap rete non papa. Ah nèg sa yo bay anpil pwoblèm papa, ebyen ann ale non papa. Ah tèt chaje. Yo Nana, vin pale w. Pou di m bòz. Depi maten m pa sou anyen la menn. Si w ap mete m sou kou, mete m sou kou menn. Si m pa gen pou m ba w Lady, m gen pou m di w. Sa k gen la, sa k cho? A nan men w li ye. Nan men m, nan men w frè. Ki bò w pral la? A, m ap rive pi devan la, m ap rive nan baz la la, pi devan la. Oh, baz ou di yon gwo mo la, baz. Ou konnen. Menm ke m pa fò, men m oblije men. Ban m di w, nan sans mwen wi, m gon bagay m ka di w, m pa konn si w ap mete m alèz pou m di w li. Bon, m pa konn kisa w pral di m nan, m pa konn kòman m pral reponn tou men. Trè byen, ban m di w. Mwen, m te bezwen yon moun nan stil ou men. Ya. M pa konnen kijan w fonksyone si w gen kontwòl lari a. Ah monchè, ou konnen m poko fò men m ka fè ti bwas wi. Kenbe sa, nou ka fè ti bwas? Wi, m ka fè ti bwas. Men nou pral wase, ban m di w, nou pa bezwen anpil pale anpil. M gentan di w nan sans mwen, jis annik di m kiyès ou ye, m ap di w kiyès mwen ye. Monchè, m pa bezwen nan pede pale, m pral di w kiyès mwen ye. Lè m ap fè aksyon pa m, m pa bezwen temwen mwen. Waw! Sa vle di ou pa nan tewori, nan aksyon. Non, e aksyon m poze. Aksyon m poze. Kenbe la, mwen m se Boum Boum. Mwen m rele Mika, ou konnen. Ya, lari a konnen m sou non Rasta, ou konprann sa m di w la. Ti kònè sa m gen kontwòl li, men m te bezwen yon fanm pou m vire avè l pou l ban m kontwòl kèk moun lè m bezwen rive sou. Ebyen mete m sou kou menn, mete m sou kou. Èske m ka fè w konfyans? M pa di w lè m ap fè aksyon pa m mwen m pa bezwen temwen. Pase mwen lè m ap poze aksyon m se aksyon m fè. Waw, sa vle di si w jwenn de twa moun rive sou ou pandan n ap dedouble, n ap fè lari, ou p ap nwi, ou p ap timid. M jwenn vole, m ap vole. Jan li pase a, e konsa m ap fè l. Ou kondi moto? Ou gen avyon? Ata jet si w genyen m ap kondi l men. Bon, wè, m p ap ba w manti. A katrè la, m gon kou la, men m ap eseye w avan. Ou genlè plis nan sans mwen. Jan w wè l ye la pase, wè lè w pa gen anyen w ap regle ditou, ditou, ditou. A ou pase mal monchè. Ok. Pase mal, tout moun ranse avè w mal. Ou fonksyone nan bwen sa a, ou èske ou konn kònè sa a? Blòk la la e blòk mwen li ye, mwen m jan m di w la, lè m ap fè afè m m fè l yon ti jan timid, moun pa bezwen, m pa kite tras. Men sa m bezwen, wè gon bòs la nan kònè a la, m bezwen pran kontwòl li, li sot Matinik. Mwen gen zo menn, e nan vi sa w wè la. Mwen kwè li gon ti non swa bòs Jojo yon bagay konsa. Jojo yon ti jan malen wi frè. Ah! E poutèt sa m bezwen w. Èske l pa konn w ap pase, l ap rele w, bagay, l ap fè w jès? Non, non, pa gen bagay sa menn monchè, pa gen bagay sa pyès. Èske w ka rive sou li? M a rive sou li monchè. Gon jan pou m bezwen rive, èske w te konnen m? Non, yon jou pou m te rekonèt. Ebyen, a katrè a la, emisyon an sa. N ap jere sa menm. Ban m nimewo telefòn. Ban m mete l pou ou. Mwen pa gen cho non mwen, e la pou la li ye. Ok, Mika, lè pa gen pwoblèm. Sa vle di m ap rele w, depi m di w se boum boum. Pa gen pwoblèm menn. Ebyen. M di w sa e telefòn mwen, nenpòt bagay rele m sou li, nenpòt lè w ap jwenn mwen menn. Ebyen m pa gen pwoblèm non. Depi w rele m la m sou kou. Ah, wè, ou pral byen pase, ou poko janm pase. Sèlman sou. Wè gwosè dada w la, m pral fè l make boum. Si w trayi baz frè m, e ou k ap pase menn. On fwa wi. Kèt mesye, kòman malere fè viv? Gad jan m alèz, gad jan m kèt man. Kijan malere fè viv mesye? Gad jan m santi m byen, m alèz. Epi gen dwa gen yon moun ki pi mal pase m. Epi gad jan m ap byen viv, m ap byen pase. Kèt man, m ap viv. Mwen byen pase la. Bon, ou konnen. Ou konn pwoblèm. Byen pase. Tan, afè m pa bon la, m pa konn kòman ou ka ede m non. E vre? E bò isi a w abite? Ti jèn zòn nan m ye. Maten m pa manje, m pa sonje menm non sa. E vre? Wi menn. Bon, depi w avè m kanmenm, ou p ap gen pwoblèm non, m ap mennen w lakay mwen, m ba w manje, m pa konnen. Ou konnen soti a bòs la? Non, ou p ap gen pwoblèm manje. Mèsi anpil wi bòs la. Bondye ap beni w wi. Pa gen pwoblèm, m ap monte machin nan, pase monte machin nan. Lakay mwen. Ah, pou sa, mwen kay ou bèl wi. Yeah. Bagay konsa li ye. Mèt chita, mete w alèz, se tankou w te lakay ou. Yeah, yon bagay konsa li ye, konsa, mwen kay ou bèl wi, papa. Yeah. Yeah, sa li ye. Bon, m ap pran manje pou ou. Yeah, pa gen pwoblèm. Mèt alèz kò w, se tankou w te lakay ou. Yeah, ou gen rezon pa tèt ou rele bòs sa. Kèt mesye, jan m pa t sou anyen la mesye, men bòs la gentan di li pral dèyè manje pou mwen. Jan m te ba la mesye, kay bòs la bèl wi mesye. Sa bon koze mesye. Pa di l anyen la, pa di l anyen, m ap fè l kou kanmenm. M ap fè l kou kanmenm, m pap di l anyen. Kèt mesye, tann dat sa kot bòs la mesye? Alèz kò w Azòl, se tankou w te lakay ou, fè tankou w te lakay ou. Mèsi anpil wi bòs la. Se konnen w pa konn sa w fè la a. Ya, pa gen pwoblèm, se tankou w te lakay ou. Alèz kò w. Mèsi anpil wi. Se wo, m ap byen pase la a. Ya, alèz kò w. M te ba la a. Gon epòk, m ap chonje gon epòk, m te pi mal pase w. Sa w wè jounen jodi a la, ou wè m ka ap viv konsa, ou ret lakay mwen, ou alèz, ou wè m gen laptop, m gen tout jan de bagay la. Men m te pi mal pase w. M se yon nèg ki t ap mache nan lari a. Pi mal pase w. Yeah, mwen renmen sa, mwen renmen sa anpil wi. Mèsi. E nan vi a, pa dekouraje, yon jou, ou ka vin menm jan avè m. M ap priye Bondye pou sa. Met kwayans ou nan Bondye sèlman. Yeah, m ap priye Bondye pou sa, man. Yeah. Salut. Apre sa, w ap viv pou kò w? Bon, m ap viv pou kont mwen. Ah, ok, ok, ok. Pou kont mwen m ap viv. Yeah, yeah, man, pa gen cho. Mwen renmen sa, man. Fò m pa ban m ou bèl anpil, wi, bò sa. Bon, ou konnen. Se sa. Salut, man. Sa la bèl anpil, bò sa, m p ap ba w manti, man. Ou gen bagay, wi. Bon, ou konnen. Ou ka vin pi mal pase m yon jou. Yeah, man. Yeah, man. M pa konnen si w t ap pran ti ji. Ah, l ap bon, wi. Bon, m ap tann ou fini pito. M ap tann ou fini. Non, men la kounya. Kounya, kounya, mèsi. Yeah. Mèsi anpil bò sa. Mèsi. Yeah, alèz kò w, m ap fè yon ti vire la, m al tcheke yon bagay la, ou mèt alèz kò w la. Yeah, m ap alèz. M ap vin jwenn ou ankò. Yeah, yeah, m ap alèz. Bon, bòs la di m li gen laptop. Sa ke m t ap manje la, m gentan fini deja wi. Sa pou li. Mesye o. Se bon sa banm ti ji remoutan an mesye. Sa banm fòs wi pou m fout li mato pi byen. Bal mato, bal mato, bon mato m ap fout li, pa di l anyen. Hum, mesye a byen gou wi mesye. M ta fè la kounye a kote se ale m ta tou ale wi. M prale m pa menm di l menm. Kot bòs la mesye? Ti nèg sa pou m ka wè papa. Ay fò m ale la fò m fè l kou papa. Oh! Sa bon laptop? Tèt chaje. Oh oh! Oh, sa pran kou. Bon, sa pran kou. Bon, sa fin ban m manje, fin ban m bwè, m fè gwo sak sou sa telefòn la. Mwen envite w ale sou chanèl DJ Zaggy a, al abòne avè l, w ap jwenn konsèy, motivasyon, w ap jwenn blag.